Vwala, e zanmi entènot, jan ke nou ap konstate la, e nou menm nou prezan e zòn Christophe Chanel pou nou kapab pèmèt nou viv kòman sa li menm li ye. Deja se yon ti avyon ki chavire e nan moman n ap pale an la, nou kapab ap konstate l ansanm avèk nou la, zanmi entènot, ebyen ti avyon sa a, e vrèman nou kapab di w, e vrèman, e devan sou komisarya, zòn Christophe Chanel, nou menm nou la, n ap pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule. Nan moman n ap pale a la deja plizyè viktim. E nan espas sila, fòk nou kapab di w se moun ki pa kapab sòti, ebyen nan sid, e moun ki pa kapab sòti tou, ebyen nou kapab di w, ebyen Pòtoprens pou rann yo, ebyen nan sid, moun ki pa kapab sòti nan sid, ki pa, ki ap evite, ebyen Matisan, e kidonk pran ti avyon, e nòmalman ti avyon sa nou menm nou kapab di ki pèdi kontwòl, ebyen ki chavire, ebyen zòn Christophe Chanel la, ebyen nou menm nou la pou nou kapab pèmèt nou viv kòman sa li menm li ye, ou kapab konstate ansanm avèk nou la zanmi entènot. Ti avyon an ki depatcha, e ki depatcha nan moman n ap pale an la, se konsa, e sa li menm li ye, nou menm n ap pèmèt nou viv kòman, ebyen sa li menm li prezante nan moman n ap pale ansanm avèk nou la. Tout zanmi tande koze yo, se konsa sitiyasyon li menm prezante deja. Yon viktim, nou kapab remake, men imaj yo vrèman chokan, nou pa oblije vrèman e ba w wè imaj yo, e imaj yo chokan, zanmi entènot, se konsa. Ebyen sitiyasyon li menm li prezante la nan Christophe Chanel kote ti avyon sa li menm li chavire vrèman bagay yo vrèman konplike e nan moman nou ap pale la nan Christophe Chanel kote ti avyon sa li menm li arive chavire. Vye bal sa pouri! Vye bal sa pouri an plas! Lòt kote moun ladan l anlè. Bann vòlè! Vye bal sa pouri! Se sa yo te bezwen fè. Ok, w ap konnen madam, di nou non. Ok, bon, ou konnen pandan avyon an yo di y ap sot Pòtoprens pou l ale Jakmèl, men antouka ou konnen byen, si rezoud Matisan an te rezoud, sa k pase jodi a pa t ap pase la. Si wout Matisan an te rezoud, sa k pase la pou nou ta abitye pran avyon pou yo mouri jan yo mouri a la. E paske mouvman Matisan an e pa rezoud li. E si yo te rezoud li, sa k pase jodi a la pa t ap janm pase. Men a kilè sa rive nou menm? Bon, nou poko ka konnen a kilè, paske valè moun ki t ap pèdan vini la, yo pa ka konnen a kilè. Men pou kounye a la, ban m wè li, li 4, li nan 5 è. Sa vle di se yon bagay ki fèt a 4 è epi ke yo la, konsa. Ok, èske gen moun nan ti avyon an ki viktim? Bon, men tout mouri la, prèske 7 moun la ki mouri. Ok. Gen moun atè ki te viktim? Wi, paske men gen 2 la ki poko leve met nan machin nan la, men anbilans lan la. Vwala, se konsa, zanmi entènot, imaj yo. Vwala, se jan nou ap konstate l la, mezanmi entènot, ti avyon sa li menm vrèman ki kraze la, ki tonbe, e ki kraze depatcha, se pa kraze sèlman, depatcha, nou kapab ap konstate l ansanm avèk nou la, deja nou remake anpil san, anpil san atè an la. Nou gen Patrice Laroche ki desede. Ok, ok, e vwala, anpil san, nou kapab ap konstate l la, yo depatcha, e vrèman, nou menm nou prezan pou nou kapab pèmèt nou viv kòman sa li menm li ye, e nan moman nou ap pale ansanm avèk nou la. Vwala. Se konsa, se konsa, ebyen sa li menm li rive, ebyen aprè midi an la, kote ti avyon sa nou kapab di ki t ap sòti vrèman Pòtoprens, anpil moun ap evite pase Matisan, koz vrèman ensekirite an li menm ki ap vale tèren, e ki ap epanye Matisan, ebyen ti avyon an li menm pèdi kontwòl zanmi entènot, li vin tonbe la, ebyen nan Christophe Chanel, ebyen nou menm nou prezan. E pou nou kapab pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule e nan moman nou ap pale ansanm avèk nou la. Deja anpil san, anpil san, plizyè moun viktim atè an la. E se konsa, zanmi entènot, ti avyon sa li menm li arive chavire nan moman nou ap pale la.